pa bliye demen si Dye vle se fèt manman, fòk mwen achte yon ti kado pou manman. Waw, se sa k fè m renmen w anpil. Ou toujou vle fè kè manman kontan. Cheri, kado ou te pote pou mwen lè fèt anivèsè. M te kontan anpil wi, sa fè m plezi anpil. Oh manman, ou gentan sot lopital la? Ah, kounya m soti lopital la la, mwen vit. Kote Kelly? Eh, depi maten m ba l pa ka bon non. Ah, Kelly pa la? Non. Sa m gade pitit mwen genyen. Manman, kòman se sa nan pye w la konsa? Sa pye w la? Kòman w wè pitan wè? Li an de grenn gòch. An de grenn gòch li ye pitan. Konsa m sot kay dòktè avè yo pitan wè. Alo, kòman w ye? Mwen byen. Mwen m pa tande w menm. Sa k fè m pa tande w menm? Kòman sa k pase? An, ok. Talè m ap rele w. Mwen de pitit mwen yo parèt la. Ok, de pitit mwen. Kòman nou ye? Bonswa manmi. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm kòman w ye? Nou chita non. Kòman nou ye menm? Nou byen wi, e ou menm? Mwen byen. Mèsi pou kado a m te resevwa. Mèsi pitit mwen. Li te ban m kado a, mèsi wi. Ah, de rien manmi. M byen renmen kado a. Epi ok dakò manmi, m ap toujou ba w kado pou toujou renmen manmi. Dakò, mèsi. Dakò. Ebyen pitit mwen, kòman relasyon an ye menm? Ah, byen mache? Nou trè byen, n ap byen mache. M byen kontan sa. M ta swete nou rive pi lwen. Jan n ap viv la, m byen renmen jan n ap viv la, m renmen jan pitit gason m apresye m nan, m renmen sa, ou ban m yon bon pitit gason. M renmen l tou wi manmi, m renmen sa. Manmi mwen felisite w paske ou gen yon bèl pitit fi e mwen renmen w anpil manmi. Wi mwen tou se yon bèl ti gason tou. M gen 2 bèl pitit. Mèsi se fèt mwen. Ah bon manmi mwen kòmanse ap di w bòn fèt manmi. Mèsi pitit mwen. Mèsi nou fè m kontan. dèske m te ba w yon bèl pitit, epi l ban m yon bèl pitit gason tou, ki renmen m, ki apresye m. Li pa pi bèl pase m non. Ou konnen. Ou konnen. Manmi m pap tèlman rete non paske depi m maten m deyò m prale. Enben ok pitit gason m. Demen si Dye vle m ka rive wè w wi. Enben ok dakò manmi. Bon m pa ba w lè. Enben ok dakò manmi m ap kontan wè w. Dakò. M ale manmi. Enben ok pitit mwen mete l deyò a. Dakò m ap tann ou. Enben dakò cheri demen si Dye vle. Manmi, ou sot mete l deyò a wi. M pa al move timoun sou po m pou m pa konn pran dan l, reyaksyon l, lè l nan lari, lè l lakay li. Èske w konn enfòmasyon de li? Donk kòm jan l trete m, èske konsa l trete manman l, èske l bon tout bon vre? Paske yo konn janti konsa, yo pa janti vrèman. Bon manman m pa konn okenn enfòmasyon de li non, kòm demen si Dye vle n ap ba l yon sipriz nou pral lakay li. Nou pral. Ou pap ba l lè a sèlman. Wi, n ap jis leve konsa n al lakay li. Ok. Mezanmi gad yon soufrans, gad yon doulè. Bèldad! Lètil manman. Fè m ba l pitan wi. Mwen. E, pran ti dlo pou manman bwè yon konprime. Mezanmi oh, mezanmi. Gad yon doulè. Veni manman. Mèsi pitit mwen. Ou pa wè kè li bon, hein, pitit mwen? Non, depi maten m pa wè papa ka bon sa non. Mezanmi, mezanmi, gade koze jan m ap soufri. Ou gon pitit ou pa ka wè li pou li ta bò kot manman li. Yo, maestro, m pap ba w manti men, yè, Kelly, byen pase avèk Kelly, kote w te ye, Kelly? Ou wè moun ap pale? Ok. Oh, oh. Non, fòk lè moun ap pale. M pap ba w manti papa nèg. Non, madanm m ap pale, tann nou fin pale. Oh, Bondye, oh, Bondye, gade yon pitit m genyen, Bondye. Mezanmi, gade jan m ap soufri. Adje kòm pa bon mesye, pitit gason an la, li pa okipe manman li menm. Pitit la ta vin mwen mande manman sa ou pote. Mezanmi, poukisa moun fè pitit alòkile? Depi w malerèz ou pa gen pitit. Depi se yon malerèz ou ye ou pa gen sa k rele pitit ditou non. Moun yo mèt la pa okipe w. Eh manman, n al fè yon ti kouche. Eh, pitan wi, tèt mwen si m ale non. Woy. Woy. Madanm sa li menm tout kote moun ye se la pou l ye li menm. Pa pale avè m Bildad. Kisa? Eskize m wi patnè m yon bagay menn kòmsi lè m tap esplike w kòman map byen pase a madanm mwen yè menn e madanm nan jis koupe m nan pawòl mwen menn. M pa konprann anyen non frè eskize e pa paske w wè m pale avèk madanm nan konsa menn. Apresa kòman w ye menn? Konnen yè papa m tap byen pase a madanm mwen frè. Ou konprann menn? Monchè m pap ba w manti papa. Yè m rive m nan McDonald la yè frè te gen anpil aktivite e papa madanm mwen frè li te fre epi li te resan e papa. Monchè m pap ba w manti nèg te byen pase menn byen tchip menn bèl plezi. Alo? Yeah, sa ki gen la menn? La nèg anfòm wi papa. Non, pa fòseman, m ap jwe avèk ti sè m nan la menn. Li la ansanm avè m n ap jwe. Bon, e. Men pitit mwen, depi lè m ap mache la, m pa janm ka rive. E m pa renmen manje bagay sa yo non, yo fè m bouke. Nou pral nan lòt ankò la? Non. Ah, ok. Men m pa sonje kay la. Men kote la. N ap ba l sipriz la, l ap sezi wè nou. Tann a sa. Ok, frape anvan. Bildad, ou pa tande moun frape pou al ouvri pòt la deyò a? Bonswa. Oh, gade yon sipriz, manmi cheri. Oh, manmi m vin wè m. Ah, m te di w m ap ba w sipriz la. Manmi cheri, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen byen, byen, byen. Nou vini, nou vin chita non. Chita cheri, manmi vin chita manmi. Chita la bebe, chita la. Manmi chita la manmi. Chita non cheri. Manmi m kontan wè w wi. Depi m te di sa pitit mwen, m te di m ap ba w sipriz, m ba w li. Ah mèsi anpil wi, m pat panse si se jodi a nou tap vini. Non, se yon sipriz li ye. Nou ba ou l kanmenm, nou pat ka di w kilè. Cheri sak pase? Bon pou menm osi wi cheri, m kontan wè w wi. Bildad, sa w rete ap fè la, w pa wè se granmoun ki ap pale? Ah ou konnen timoun. Non, se timoun li ye vrèman vre men fò Bildad, Bildad al chache yon kote w chita. Dakò? Se granmoun ki ap pale. Non e konsa timoun ye. Wi manmi, ou bèl wi. Mèsi ou menm tou. Sa wòt pou mwen cheri. M pote kè m pou ou. Ah bon mèsi anpil. Ebyen kisa pou m ofri nou la? Kisa nou vle? Nou mèt mete n alèz. Mete w alèz manmi. Sa w vle manmi? Di m sa w vle. Nou pa di sa non. Pou jis ban nou ti dlo paske m sot monte yon mach la m bouke. Ou menm cheri? Ti dlo osi. Ebyen ok dakò? Dakò. Ban m pran ti dlo pou nou. Mèsi pitit mwen. De rien manmi. Bon pitit gason m a kiyès w ap viv? Bon m ap viv avèk ti sè m nan la. Epi manman m pa la, m ap viv a manman m tou, manman m pa la. Ah ok. Kibò manman w ale? Manman m al nan mache cheri. Manman m al nan mache, m ap viv avèk sè m nan manmi. Ok. Kòm se yon sipriz. M panse. Kè moun sa k nan kay la? Bildad. Ou te envite moun la, madanm w ap vin mande ki moun sa k nan kay la. Enben, nan klase kay an, e mwen k peye pyès kay la pou m dòmi wi, nan kò pa veye pou mwen non. Wi, an nou pale non manmi. Se mwen, se gen moun nan kay la, se gen moun nan kay fò m konnen kote moun sa yo soti wi. Ban m fon ti avanse pou ka pale a medam yo. Ou te envite moun la, w ap mande pou pale avè yo a. Kelly, e manman nou wi. Manman nou. Oh, pitit mwen. M sezi manmi. Li kwè l di manman l pa la, l al nan mache. Cheri, konsa w pale a manman w, epi manman pa m w ap trete l byen, pote ti flè pou li. Manman pa m pa manman w non, se manman w ki manman w wi. Sa k ta dwe di sa pitan wi. An konn pote flè pou nou. Epi mwen lè. Tout tan l ap pote flè pou manman. Epi lè w tande nan kay isi a, sou moun ta konn se maran w, pitit gason m fè. Li pale avè w yon jan, an konn ap pote flè pou manman w. Epi lè fèt demen, lè fèt demen, e, mwen m la, ou pa pote anyen ban mwen. Elas. Mwen ki fè pitit gason, se manje ak kòk. Ann ale. Pitit mwen ann ale. Ann ale manmi. Nou tiye kò nou nan rasin sa. Cheri, pa cheri. Oh manmi, manmi cheri, oh manmi pa ale. Oh manmi. Non, m pa bon manman. Men bon manman, men bon manman tande. M pa bon manman. Non, men bon manman. W ap chouchoute epi w ap imilye bon manman. Non, pitit mwen m pa ka kite l ba ou. Oh cheri, oh manmi, padone m cheri. Oh, pale vre cheri. Madanm sa se ou menm ki fè m pèdi fi a wi manmi. Oh manmi. Oh madanm. E konsa moun fè pitit? Madanm sa li menm se ou menm ki fè m pèdi fi a wi. Mèsi Enock, mèsi Herly malè. Mezanmi, gade koze. Oh, vwazen, oh, kòman santi kò a? Sa w gen la, e bon bwè? Vwazen mwen byen, vwazen, pwoblèm ki se koz ou konnen madanm sa ki la menm. Kiyès madanm sa? Manman m, m ap pale de manman m, ou konnen menn. Manman madanm mwen vin la frè, m ap pale a manman madanm mwen menn, epi Madanm nan vini papa, li antre nan konvèsasyon. Epi mwen, m ap pale ansanm avè l, epi madanm mwen leve l ale, bon, m pèdi madanm mwen wi papa. Non, ou pa ka di madanm, madanm sa kòman madanm sa? Non, non, sa pral depann de jan l ye a menn, m pèdi, li fè m pèdi mennaj mwen menn. Men, men fò w respekte manman w dabò pou respekte mennaj ou a menn. Ou konprann? Paske ou pa ka ap derespekte manman w epi mennaj ou p ap janm dakò. Si mennaj ou respekte manman l, ou menm fò w respekte manman pa w. Ou konprann? Men sa granmoun nan fè w menm. Ou kwè jodi a mwen w pibliye sou Facebook w ap di bòn fèt manman menm. Bon, vwazen, Facebook pa konnen. Lè m moute sou Facebook, mwen jwenn tout moun pibliye bòn fèt manman. M pibliye bòn fèt manman tou. Men fò w pa ipokrit anvè manman w. Facebook se rezo sosyo li ye tou. Gen moun ki rekonèt ou. Pa egzanp, mwen menm ki konnen w ap mal viv a manman w. M wè l la m p ap ka di anyen paske se pa yon bon imaj. Ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki ipokrit anvè manman w, ou menm k ap pibliye manman w sou Facebook, ke ou di w renmen manman w, e dèyè do l se kout kouto. Mesaj sa e pou ou. Pa ipokrit anvè manman w paske manman se lavi, se li menm ki ka fè tout bagay pou ou. Ebyen vwazen m ale, paske m p ap ka rete non plis la, m pral fè yon ti. Enben oke, dakò, mèsi vwazen pou konsèy ou. Konsèy sa m espere w aplike l paske l ap bon pou ou, l ap bon pou pitit ou. Pou tout fanmi w k ap vin dèyè. Ebyen oke dakò vwazen, mwen swete nou tout aplike konsèy sa vwazen an bay la pou sa k rive m jodi a pa rive nou demen.